Yes, yes. This is your boy MJ, Vibe of Haiti Show. Jan n ap gade a la, Fabrice Rouzier ki se youn nan lejann ayisyen ki te konpoze Je vais, ki se 4 kanpe a, ta sanble l ap mennen nèg yo nan kòt la, Joe Dwèt File, Burna Boy. Jan m wè a la, ta sanble nèg yo pa t mande, misye gen copyright, Fabrice Rouzier gen copyright pou mizik la. Men nèg yo itilize mizik la, yo genlè pa t mande Fabrice Rouzier pèmisyon. E nou wè sou tout rezo sosyo yo jan mizik sa ap mache la, anpil kòb ap fèt. So, Fabrice Rouzier genlè pa vle fè zewo li menm, li di l ap mennen nèg yo nan kòt pou l ka fè yon ti kòb tou, paske se li ki te vin avèk 4 kanpe. Bon, n ap swiv, n ap gade pou n wè kijan sa prale, kijan sa pral demare la, paske bagay yo anpil la. Jan mizik la ap mennen nan toupatou, tout peyi se 4 kanpe. Kounye a la, men Fabrice Rouzier soti, li di fò l goute tou. Sa n panse de sa? Èske Fabrice Rouzier gen rezon? Paske li gen, se li ki gen copyright mizik li. Men èske tou, se paske mizik la tèlman ap mennen la, ki fè Fabrice Rouzier soti avèk lawsuit sa kont nèg yo. Spesyalman Joe Dwèt File. Pase Burna Boy li menm se plis yon remix li te fè avèk pa Joe Dwèt File a. So m pa konn kijan sa prale, sa pral mache. Men la, bagay yo chanje kan. So n ap gade sa k ap pase. Kite yon kòmantè di m sa nou panse. Èske Fabrice gen rezon? Nou pa konnen. Bon. Fè m konnen. Li gen rezon wi, paske se li ki gen copyright mizik la, se li ki kòmanse l. Ok. Fè m konnen.